E tout diskisyon ki gen nan kòd penal la, li de paj 62 a paj 80. Mwen li tout sa. Sa vle di gen 1036 atik nan kòd penal la. E m vle enfòme w tou kòd penal la, m pa, m vin jwenn li. Li te nan palman an, li fè 3 zan, 4 mwa nan palman an. Li soti nan palman an, m pibliye l. E m pibliye l poukisa? M pran kouraj mwen a de men m pibliye l paske dènye fwa te gen yon kòd penal nan peyi a, se te an 1835. Sa fè 185 an. Li pa posib pou yon peyi, moun yo ap, peyi, lasyans ap evolye, tout bagay ap evolye nan peyi a, pou n gen yon kòd ki la pou bay sanksyon ki date de 185 an. Sa a, pati sa a, pèsonn pa wè l. Mentnan, m vle m bay defi nan sa m te li yo, m pa konn si se de paj 62 m di a paj 80. Ki kote nan kòd penal la ki di gason ak fi ka marye? Fò n sispann ipokrizi yo. Gason ak gason, kote gason ak gason ka marye, oubyen gason, fi ak fi ka marye? Se pou nou montre m li. Fò ipokrizi yo tou sispann. Paske kote nou rive a peyi a la jodi a, se nan bay, se nan fè alegasyon, bay manti ki mennen peyi a la wi. Lè yo bezwen detwi misye kòm jounalis, li di ba, monchè, gwosè w wè misye genyen an, misye gwo se paske misye se vòlè misye ap vòlè ki fè l. Epi sa w tande a tout moun di wo, misye se vòlè. Men kòman yon peyi, peyi pa ka mache konsa. Si gon pwoblèm, se pou sa m fè tweet la. Jodi a se pou tout moun vin chita ansanm. Si gen de bagay ou estime nan kòd penal la ki pou korije, vin chita. Se wòl sa m bay premye minis lan. Dayè m bay misye, bon m te di 2 semèn, men yon mwa pou tout moun vin chita, ke l te legliz, ke l te sosyete sivil, ke l te laprès, tout moun vin di bon, men sa nou bezwen korije. Men m pa ka pran yon bebe, lè m pral jete beny nan, epi m jete beny nan ak tout bebe a. Lè w fin benyen yon timoun sa w fè? Ou retire l epi w jete beny nan. Kòd penal la, se bebe a. Men kounye a, yon gwoup pa ka di pou m jete ni bebe a ak tout beny nan. Mwen menm m pibliye l. Jodi a m ap tann refleksyon an, dayè m byen kontan deba a m wè l. Otomatikman ke tout moun konnen fwa mwen, tout moun konnen byen ke m se yon moun ki kwè nan Bondye. Sa vle di, kòman, ki goumen k pou ta gentan pete la? Sa yon ekip moun, se sèl sa yo fè, pwofite de nenpòt ki erè, pa erè, nenpòt desizyon ki pran, epi yo menm, yo chita sou li pou yo konstwi pwòp ajennda politik yo. Jodi a, m di tout moun ki bezwen pran pouvwa, konstwi diskou w o sijè de rekonstriksyon peyi, sou rekonstriksyon peyi a. Konstwi diskou w, jan w sot di a, sou mizè, ensekirite, avèk chomaj ki gen jodi a. Se sou sa pou konstwi diskou w kòm kandida. Pa konstwi diskou w sou desizyon pouvwa an plas la ap pran, paske l p ap mache ankò. Sa te konn mache vre, paske nou menm nou te gon jan, pafwa nou, men kounye a m pran desizyon, lè gon pwoblèm, nou rezoud li. Se menm jan tankou zafè prizonye ke yo lage. Mwen menm, mwen siyen avèk premye minis lan gras prezidansyèl la. Men konstitisyonèlman palan, se pa mwen non, se konstitisyon ki bay prezidan an dwa, li ka grasye nenpòt ki moun. Men pou dè kesyon detik e de moral, nou te byen di gen 3 kategori moun nou pa vle ki nan gras prezidansyèl la. Moun ki kondane pou vyòl, sa ki kondane pou kidnaping, avèk sa ki kondane pou meurtre, pou krim.